anpeche lanmou nou avanse. Pa m ap voye pye. Oh, si lè m nan lanmou. Se pa yon rezon pou nou kite. Ey, lanmou nou pou letènite. Ey. Oh, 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 si lè m nan lanmou. Se pa yon rezon pou nou kite. Ey, lanmou nou pou letènite. Sofash. Pwomès nou still fò, pase sa n ap rankontre, malgre n gen obstak familyal, men lanmou n still verikile, se ran sosyal nou ki fè n gen dilèm nan lanmou n. Si n rankontre, se chwa desten, konsekans nou ap still pou nou. M vle ou vle, pa gen defèt, jodi lanmou fè m avèk vre, minimize w. Oh oh, li pral vini vre. Bon, mwen rele Sendy. Alo? Sen? Devine, pitit, devine. Devine kisa? E pa nan ti cho m pran la non. Ou fè kè m sote, kòman cho a? Ti jenòm non, ti jenòm nou te rankontre maten an. Kiyès ki konn Ah Jude! Wi, ou konnen w te kite m nan wout la avè l. Menm m wè l ap pale, l ap pale, l ap pale. M wè l, li mande m pou l vin lakay la. M panse se blag. Men mwen rete m di l katrè. M kouche la, kiyès m tande k frape baryè, lè m al gade m wè se li menm. Li frape baryè, kòman l fè konn kay ou? Ou bliye w te kite l nan wout la avè m, sè, men nan wout la n te lwen. E anplis li t ap pale, m panse se blag l ap fè, m jis di l wi l mèt vin manje. Kounye a l vini bò katrè, m te di l katrè. M pa di sezi m pa sezi la non. Ebyen, de tout fason, m pa renmen sa w fè a. Lè manman w pa vin lage m, ou pito nan kay, ou poko konn kòman moun ye. Ou pa ka bay moun nan, mete moun nan kay ou, bay li 2014, ou panse l p ap vini. Antouka, pa ouvri non sè m. Rete, pa ouvri. Lè l fin frape, l a ale. Ou tande sa m di w la? Ok Sann, men m pa t konn si l t ap vini. Antouka, w konnen byen. Alright. Ok. Men ok. Ah wi. Mèsi chofè, mèsi, mèsi. Wouyy, mèsi Jezi, mèsi. Mezanmi, pitit. Nou lakay nou, manmi. Wi, nou lakay nou. Mezanmi, gad yon misyon. Se pa dat nou t ap fèt wi, manmi. Ah, tèlman bagay sa te bèl. Angeline! Angeline genlè nan dòmi, manmi. Dòmi toujou. Kilè ye pou Angeline nan dòmi an? Angeline! Angeline! Manmi! Oh! Talè, manmi! Oh, kot medam yo? Manmi, m ap vini! Oh! Angeline, tann dat n ap frape, cheri. Mezanmi! Oh! Kòman w ye? Anfòm, sis. Oh, manmi. Pa t anvi wè m. Tann dat sa, Angeline, n ap frape kote w te ye, cheri. Gade figi pitit mwen an. Ou gen lè pou manje, cheri. M manje wi, manmi. Jis ke m te fè yon ti kouche anndan, m t ap repoze m, se sa k fè w pa t tande. Oh! Mezanmi. Ann antre non, nou oh, nou fatige. Nou vini, cheri. Di Bondye mèsi. Ok, manmi. M panse ke w gen bagay pou di manmi, paske nou sot nan misyon, m ta renmen konn si misyon an te byen pase. Ouh, mèsi Jezi. Ou pa chita manmi? Ban m fè plas pou ou. Ah, m ap chita la wi. Ah, ok manmi. Bondye pou nou. Wi. Nou rantre. Ale. Manmi, kòman misyon an te ye, manmi? Èske tout bagay te byen pase? Ah, lè m di w sa, m regrèt m pa t al avè w. Se lekòl la k fè m pa ale avè w, cheri. Oh wi, manmi, m konnen. Misyon an tèlman te bèl. M santi sa, manmi, paske yo toujou bèl. Wi, te gen bèl bagay, lè m di w sa, moun yo tèlman t ap pote komisyon, tèlman te gen revelasyon nan misyon an, pitit. Se gwo koze, Bondye te vrèman aji nan kondisyon sa a. Men, m regrèt m pa t ale vre, manmi, men ou konnen akoz Pak la, m pa t ka kite l pou m te ale tou. Wi, paske ou konnen egzamen an te enpòtan. E vre, men pitit mwen, m gon bèl revelasyon pou ou. Bondye voye komisyon pou ou, malgre ou pa t ale. Se la, manmi. Oh, konnen m ap di bagay sa a. M santi se men anlè pou m ta rete, pou m ta di Bondye mèsi, jouk mwen menm tou, kilès mwen ye pou Bondye panse avè m konsa? Ou fè kè m cho wi, manmi. Ou pa ta imajine kisa Bondye fè pou mwen. Kisa, manmi? Di m. Revelasyon m nan cheri, m wè se ou menm Bondye montre m ki marye avèk pitit pastè a. Amèn. Kiyès manmi? Ou konnen kiyès. Ou konn ki pastè nou genyen. Se pa frè John manmi? Wi. Manmi m pa renmen l. Rete. Men Angeline chérie, se yon revelasyon, se pawòl Bondye. Men manmi m pa renmen l. Se pa tout tan nap pale de pitit pastè a la, nap di ke pitit pastè a se bon timoun, se bo ti gason, epi kounya la pou Bondye lage sa nan pla men w pou di m ou pa renmen l Angeline. Ok manmi kòm se yon rèv m pa kwè bagay sa. Gade Angeline, map di w sa byen, si w fè m pèdi gras mwen, ou fè m pèdi bonè m, wap jwenn avè m tande. Ah manmi. Revelasyon Bondye pa fasil pou Bondye pote yon voye yon komisyon konsa ban mwen pou wap vin dim ou pa renmenl gade fè respè tande Angeline wèm fèk sot nan misyon an la pa fèm fè kòlè ansanm avèw m pral kot Bondye pou ou tande oh Bondye. M gen dwa pa renmen. Bagay moun ap chache yo paka jwenn Angeline. Se konsa w pou resevwa m sot nan misyon m priye pou ou Bondye panse avèw se konsa pou w pale ansanm avèm. Men manmi m pa fè anyen ou jis di m bay manmi w sot nan misyon m pa vle anyen rive w mal pou ou e mwen menm ki pral peye sa manmi. Non m pap fè kòlè sentespri Bondye ap aji pou mwen. Ok manmi. Dakò. Oh Bondye mezanmi ou fèk sot nan misyon ou di timoun nan kisa Bondye voye pou li bagay tout moun ap chèche yo paka jwenn gade sa Angeline kanpe nan figim li pa renmen ayayay si Angeline fèm pèdi gras sa fèm pèdi bonè sa lap jwenn ansanm avèm m pral lapriyè Bondye. Dakò ke lè w vini wap jwenn yon pèsekisyon, wap jwenn mwayen ke timoun nan lap toumante w, se konsa satan reyaji. Epi de tout fason Angeline! Kote, kote l la? Sa k genyen konsa Angeline? Sa w genyen konsa? Fò cool! Vin pale avè m cheri, sa kap pase w konsa? M pa gen anyen, jis ke m. M wè w an kolè, m wè w an kolè. Sa k pase w? Fè yon ti bo pou mwen cheri, fè yon ti bo pou mwen. Konsa menm. Bèl pitit mwen an mezanmi, bèl pitit mwen an pa fè kòlè avèk sa Bondye ofri w. Men mwen m pa fè kòlè, m jis di w m pa renmen l. Angeline chérie, poukisa w pa al lapriyè Bondye pou w di Bondye èske se chwa sa, pale avèk Bondye. Lè yon moun pote yon revelasyon pou ou, se jis w al priye, pa sajès, mwen m twouve w fè twòp move jan alò. Manmi, m santi m yon ti peu fatige. Ok Angeline, ou fatige. Men Angeline, fè respè w avè m tande Angeline. Fè respè w avè m. Si chen vin ba nou. Wi, m pa konprann sa w gen yon move konsa. M pa gen anyen non sis. Ou pa gen yon move konsa. An palan, chita non. Bon, m ba di w yon revelasyon m fè pou ou. A pa mwen l ap pale m yon bagay konsa non. Kòman l ap pale w yon bagay konsa sista? Nou vle bonè w. Kòman sa? E pa ni ou ni manmi rete konsa n ap planifye vi m pou mwen? Nou konnen n pa gen dwa sa? Non, se pa sa sis. Nou pa di w pou w al marye kounya. M byen renmen ti gason an pou ou. Li bo ti gason e li bon nan levanjil li. Li kwè nan Jezi. An! paske w pral marye a, kidonk ni ou menm ni manmi m nou soti pou nou marye m a tou pri, san ke n pa bezwen konn si m renmen l ou pa? O o, l pa t ap janm bon konsa. Non sista, ni mwen menm ni manmi, nou vle bonè w. Antoulèka sis, ou fè chwa pa w deja. Manmi m li menm tou l fè chwa pa l. Kidonk lese m di w tan pou m fè chwa pa m nan. Anplis de sa, m poko sou bagay sa. Ni ou ni manmi kòmanse wè si n a ban m vag a koze sa tande. Gad yon pwoblèm. Angeline! Angeline! Hey! Sa k gen la? Manmi, e pa Angeline fin deranje nan men nou nan kay isi an? Kisa k genyen? M pa konprann Angeline non, kè la dèyè do m nan. L ap fè move san sou nou. Gon bagay ki pase nan kay la. Se pon rezon pou nou kite. Lanmou nou pou letènite. Wi, alo? Jules? Se pon rezon. Kòman w ye la? Ou pa janm pa sou blag ou menm. M pa okipe w. Ki bò sa? Non ou menm e pa mwen menm. Mwen menm non. Sa k gen la? Angeline, sa k gen? Poukisa w ap pale fò nan kay la, m ka chak kout ri? Konbyen fwa m di w tifi pa ri fò konsa? Poukisa? Manmi se jis yon kondisip mwen k rele m. Kondisip, ban m telefòn nan. Li di m pwofesè a bay randevou l jis ap pale. Nou jis ap fè yon ti blage tou manmi. A kiyès w ap pale la? Yon kondisip mwen renmen. Konbyen fwa m pale w Angeline? Ou p ap mete m nan pwoblèm non. Men manmi se pa anyen mal. Ok. Epi, ou p ap sòti non. M ap, sè Suzy pral vin kote m la. M pral fè yon priyè ansanm avè l. Paske m pa konprann jan de bagay sa yo, se èd lapriyè pou m chèche. Ou ta pral sòti? Non manmi. De tout fason, m ap vin, mwen nan chanm mwen epi m pa bezwen tande bouch ou ap fè bri la konsa. Ok manmi. Dakò ma chérie. Dakò. Alo? Jude, ou wè jan w fè manman m vin obsève m la? M ale, yon pwochèn fwa, talè pou granmoun nan pa vin rele nan tèt mwen la ankò. Bye. Pa okipe w. M ale. Ok. Anj! Anj! M vle fè yon ti jwèt avè w, timoun nan lekòl yo konn rakonte m jan yo konn jwe l ak sè yo. Kisa Julie? E prepare m ta pral prepare m pou m al soti wi Julie. Wi sè m pap pran anpil tan non, se jis montre m ap montre w li wi. Julie, lè m vini n a jwe ok. Wi ok, men nou ka fè yon lòt ti jwèt ankò ou montre m nan lekòl la. Sa se parye w ap parye avè m, se ou pap pran anpil tan non. Kòman parye a? Tankou chak moun pran gon bagay nan men nou, lòt la di banm tou w ap ba li. Ah! Se jwèt sa yo al fè nan lekòl la lè manman m voye w a bwat? Non, bagay sa fò m di manman m li. Non, non, pa di manmi sa Anj, m pwomèt ou m ap fè tout sa w vle pou w pa di manmi sa. Kòman pou m pa di sa? Pou m pa ta di l la Julie, fò w ta pwomèt mwen ke w p ap janm parye jwèt sa ankò. Ok sè m pwomèt ou sa. Ebyen ok. Sonje! Alright. Mwen se kounye a w pral sòti pou m montre kote w pral ye. Se pon rezon pou nou kite. Lanmou nou pou letènite. Se pon rezon pou nou kite. Lanmou nou pou letènite. Sovaj. Pwomès nou still fò, pase sa n ap rankontre malgre n gen obstak familyal men lanmou n still verikile se gran sosyal nou ki fè n gen dilèm nan lanmou n si n rankontre se chwa desten konsekans nou ap still pou nou. Vle ou vle pa gen defèt.